Bonjou bonswa zanmi mwen yo, kijan nou ye? M espere nou trè byen. E jodi a, mwen vini avèk yon ti videyo pou nou menm. M vin pale nou de Vivian e John Peter. Se 2 jèn ayisyen ke dam sa yo rele Amy Connet Barrett adopte e dam sa se li menm Donald Trump dezinye pou li al syeje nan Kou Siprèm Dèzetazini. Ebyen 2 timoun sa yo Ozetazini, yo fè pale de yo anpil anpil depi aprè nominasyon dam sa. Ebyen rete swiv ti videyo sa avè mwen jiska lafen, w ap konnen kiyès 2 timoun sa yo ye e kiyès dam sa ye e pou ki rezon menm tout tole sa ap fèt sou 2 timoun sa yo. Mèsi a ou menm ki abòne ak chanèl sa deja, ou menm ki poko fè sa, m ap ankouraje w ale kounya zanmi mwen abòne paske n ap travay pou ou e n ap chèche pou ou. Amy Coney Barrett, vrè non li se Amy Vivian Coney. Li pral genyen Barrett la nan non li, se depi lè l te fin marye a yon sèten Jace Barrett an 1999. Ebyen dam sa a li fèt li menm 28 janvye 1972 a Lwizyàn. Ebyen manzè aprè tout pale anpil, ebyen mesye Donald Trump dezinye li kòm nouvo jij pou al syeje nan Kou Siprèm Dèzetazini Damerik aprè lanmò ansyèn jij sa ki te Ruth Bader. Ebyen dam sa li genyen 7 timoun. Nan 7 timoun sa, li fè 5 ki soti anndan vant li, li adopte 2. Ebyen se de 2 sa yo ke nou pral pale ou, ki fè anpil, anpil tole Ozetazini Damerik. Ebyen, 2 timoun sa yo, jan w ap gade nan videyo a, se 2 ti nwa. E fanmi sa, se yon fanmi blanch ke li ye. E w ap swiv nan videyo a, timoun sa yo, yo pa twò gran ke pitit dam sa. Paske ti dam nan ki rele Viviane nan, li gen sèlman 16 an. Poutan, premyè pitit dam nan, li gen 21 an. Dezyèm ti gason ayisyèn ke li adopte a, ki se John Peter, li genyen 13 an. E avan yo te nome dam sa, demokrat yo pa t di anyen de timoun sa yo. Men osito ke Donald Trump fin nome dam sa pou l al syeje nan Kou Siprèm Dèzetazini, ebyen tole a kòmanse voye. Pou ki rezon menm dam sa adopte 2 ti nwa sa yo? Ebyen, dam sa gen yon ekip pwopozisyon, gen yon ekip pawòl y ap di sou li menm. Pa bliye manman dam sa, li te gen 7 pitit. Ebyen, yo di èske se paske manman an te gen 7 pitit, li menm tou li vle genyen 7 pitit tou. Se vre li fè 5 biyolojikman palan, men li adopte 2 sa yo. Monchè, sa se yon ekip pawòl moun ap pale, men dam nan li menm, li pran timoun yo kòmsi se pitit li. Paske adopsyon Ozetazini, se pa yon ti bagay jwèt ke li ye, zanmi mwen yo. Depi aprè nominasyon dam sa a pou l al syeje nan Kou Siprèm Dèzetazini Damerik, ebyen adopsyon 2 ti ayisyen sa yo dam sa a fè a, li bay anpil pwoblèm nan medya ameriken yo. Genyen yon sèten Dana Wool, li deklare, li di, adopsyon an Ayiti, dèfwa yo konn bon, men anpil nan yo se dè adopsyon ilegal, si nou te ka repete sa li te di sou kont Twitter li. Genyen yon lòt militan ki deklare, adopsyon transrasyal sa yo, souvantfwa yo twomatizan e potansyèlman danjere. Se sa yo aprè nominasyon dam sa, se tout bagay sa yo ke yo ap di. E anpil nan moun sa yo ki ap pale konsa, se demokrat ke yo ye. Men nou menm, nou pa vin defann ni demokrat, ni repibliken, nou vin gade 2 ti ayisyen sa yo, posiblite ke yo jwenn, opòtinite ke yo jwenn jounen jodi a, petèt, paske tout adopsyon, depi se adopsyon, se ke te gon bagay ki pa t mache. Petèt timoun sa yo, se nan òfelina ke yo te ye. Timoun sa yo, petèt se paran yo ki pa t gen posiblite. Men kounye a la, si w ap gade nan videyo sa, w ap gade timoun yo k ap mache. dèyè do Donald Trump, timoun yo ki petèt ap bay lanmen avèk Donald Trump, timoun yo ki chita sou tab avèk prezidan Dèzetazini Damerik. Sa a se yon bagay pou mwen menm avè w antanke Ayisyen pou nou fyè de li. Se vre, nou ka pa repibliken, nou ka pa renmen linye politik repibliken yo, men 2 ti fanmi nou sa yo ki se Ayisyen, ki se Viviane e John Peter, ki trè byento nou kapab di nan gran desizyon gen pou pran pou Lèzetazini Damerik, timoun sa yo, yo ap tande e menm konsèy yo, yo kapab bay paran yo. Sa a se yon gwo bagay. Zanmi mwen yo, dèfwa ou pa konnen kote lavi ap mennen w. Kiyès ki ta di manman 2 timoun sa yo, i gon jou, y ap chita sou menm tab avèk prezidan k pi pwisan nan mond lan? Paran an t ap di non, se pa vre. Men poutan, men reyalite a. E sa fè, m ap kontinye ankouraje w, pran kouraj, zanmi m. Kontinye avèk rèv ou, paske w pa konnen ki kote w ap rive. Mèsi anpil paske w te dakò rete swiv avè mwen ti videyo sa a, e mwen espere ou te jwenn bagay nan ti videyo sa a. Mèsi anpil a ou menm ki abòne a chanèl la, ou menm ki poko fè sa, m ap toujou ankouraje w abòne a chanèl la. Paske lè w fè sa, nou prale pi devan e n ap ankouraje pou nou pote plis pou ou toujou. Mèsi anpil, se te sèvitè w Joseph Duckens. A byento.